Nou konn sa li ye deja. Ou konnen fò w gen lòd anvan w antre, fò w konn kijan pou w antre. M ap fè l. Tòk, tòk, tòk. Tòk, tòk, tòk. Nanpwen moun. Kòm di moun Okap yo, nanpwen moun. Pa gen moun. Tòk, tòk, tòk. Tòk, tòk, tòk. Bon, nou pa di m antre, men m antre wi. Bon, nou konn sa li ye deja, se bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo a. E pran ti chèz nou pou nou tande sa m pral di de kowonaviris lan. Nou konnen, depi, anvan m kòmanse, fòk mwen di, fòk mwen salye nou tout. Kòman nou chak nou ye, èske nou anfòm? Bon, m konnen gen moun k ap di yo pa anfòm avèk anpil bagay k ap pase. Bon, sèl sa m ap m pote pou nou, nan vi sa, pa strese. Ou konprann? Ou konnen sa te ekri deja nan Bib lan, tout sa k ap fèt sou tè a, Bondye, li te di deja. Nou wè nou kite sa, nou pran sa, nou kite sa, nou pran sa. Se sa fè m di nou chak grenn Ayisyen, nenpòt moun li ye a, Bondye pa lwen pou l vini. Menm ke n ap di ke depi lontan nou sèl repetisyon, Bondye pa lwen pou l vini, kilè l ap vini? Men nou mèt poze nou. L ap vini to ou ta. Ou konprann? Bon, pou kowonaviris lan menm, nou konn sa li ye deja, se prekosyon. Ou konprann? Se prekosyon, se lè nou soti nan lari, lè nou antre lakay nou, Premyèman, retire rad ki sou nou an. Dezyèmman, si nou kapab al benyen, benyen. Benyen, byen lave men nou, byen foubi kò nou pou pousyè, pou mikwòb pa rete sou kò nou. Anvan nou manje, anvan nou fè nenpòt bagay, se retire rad sou nou an. Epi si nou gon yon ti bagay pase nan telefòn nou, nan kle nou, tou sa, pou evite mikwòb. Paske ou kapab fin benyen, epi ou manyen telefòn ou ki te nan lari a, epi ou manyen kle ou ki ou te soti nan lari a, tou sa. Men si ou kapab pase yon ti bagay sou yo, ou evite, paske bagay la di evite miyò pase mande padon, ou konprann? Bon mwen menm pou m byen di w, si Bondye pa bay, pa gen pèsonn moun k ap pran. Dayè kowonaviris, m pa t lekòl menm kote avè l, m pa t chita sou menm ban avè l. Dayè m pa menm rekonèt kowonaviris. Pase m di nan non Jezi, kowonaviris pa ka antre sou mwen epi punto. E m pa nan pè. Gen moun ki pè, k ap di, woy Jezi, men gen moun ki pa ka ki pa manje, poukisa la? Poukisa la? Mwen menm mwen manje, dayè m pa menm reflechi avèk kowonaviris lan, paske li pa zanmi m. Kote m fè m di l pa pase kote m, li pa zanmi m. E li p ap janm zanmi m. Kowonaviris pa yon moun menm jan avè m. Ou konprann? Depi sou mo ki kòmanse pa ko a, nou te deja wè se yon bagay ki pa like, ki pa bon. Depi sou kòmansman an, nou wè l pa bon. Ou pa tande ko, nou te sipoze l te bon, a ben ap bon. Ap di nou chak pran prekosyon epi moun k ap pwomèt moun nan, nou fè atansyon. Paske lari a pyeje, atè a pyeje. Atè a vrèman pyeje, hein. Atè a gen pikan, li gen foumi, li gen myèl, li gen tout bagay. Ou kapab pwomèt yon moun, w ap fè sit, w ap fè sat, malchans pou ou. Kokowonaviris lan, wè menm non l m pa ta site, men fò m site l. Kokowonaviris lan, padon Bondye pase men li pran l. Epi ou menm podyab ti malere ou te gentan pwomèt, epoutan se pa li, se pa ou menm, se kokowonaviris lan ki pran l. Epi yo lage chay sou do yo di se ou menm. Nou sispann. Bon pou mwen, m mèt di w, lèzòm pa rayi moun, se maladi. Se maladi ki pi rayi moun. Maladi ou wè la. Paske depi w wè maladi mete men sou ou, ou vin tankou ti bebe. Sa depan de jan l pran w lan. Paske gen maladi ou pa ka fè absoliman anyen ke moun k ap fè l pou ou, k ap pwòpte w, fè tout bagay. Sa vle di ke ranje pye nou avan l two ta pou nou. Ranje pye nou avan l two ta pou nou. Mwen menm, Bondye fè m anpil gras. Li fè m chak kou m pale avèk moun mwen yo Ayiti, chak kou m, chak lè m rele yo, epi Bondye fè m gras la, li fè m tande yo chak jou, avèk tanto maladi, tanto pwoblèm ki gen Ayiti, kidnaping, men kounye a gen yon seri de kowonaviris, imajine w. Bondye toujou fè m gras, li toujou pwoteje yo pou mwen, e m ap toujou mande Bondye pou pwoteje tout moun mwen gen Ayiti yo, sitou sè m yo espesyalman. Bondye fè m gras. E l ap kontinye fè m gras. Ou konprann? L ap toujou, l ap kontinye fè m gras. Se yon papa, m pa konn kisa pou m ta ba li. Pou m ta esplike grandè l. Jan ke li gou nan vi mwen. Ou pa ta renmen goute l? Wi, ou menm wi k ap gade m nan. M ta renmen w goute l. Fè yon esperyans avè l w ap wè. Fè yon esperyans avèk papa m nan m ap pale w la epi w ap wè. Fè esperyans lan. Kite fè, kite sa w ap fè a. Kite fè, kite fè sa w ap fè a epi w ap wè. Fè esperyans lan. Bondye gou. Ta renmen w goute l. Sispann reflechi. Si Bondye pa bay, ti mari p ap monte, ti mari p ap fè wonn pòt, ti mari p ap rete la. Ou konprann? Mwen menm, le jou pou m mouri, e Bondye k pou pran m. M poko ka mouri. M poko leve pitit mwen. M poko gran leve pitit mwen. Ki kote m pwale? Ki kote m pwale? Ou konprann mwen? M pa pale de kowona. Pou mwen menm, kowonaviris pa egziste pou mwen. Li pa egziste paske nou pa zanmi, nou pa t sou ban lekòl. Dayè m pa menm rekonèt li, dayè li pa moun menm jan avè m, ou konprann? Li pa egziste pou mwen. Gen moun k ap pene reflechi, yo tèlman reflechi, menm strès yo gen. Strès pou kisa? Ou pa kwè nan Bondye? Ou pa kwè nan sa w repete ak bouch ou, konnen l ap fèt. Mwen, mwen repete sou tout, mwen pwononse sou tout fanmi m, mari m, pitit mwen, sè m, frè m, ke kowonaviris pa ka antre sou yo nan non Jezi. E ou menm, poukisa w fè tèt cho? Ou pa kwè nan Bondye w lan? Ou pa kwè nan li? Bon, nou konn ale nan ti chèz ba. Lè ti chèz, lè satan sa yo ban nou yon bagay, nou kwè nan yo, nou tèlman kwè nan li, nan moun sa yo. Epi Bondye ki pwisan an, ki tèlman pwisan, ki gen yon pwisan estraòdinè, hein? Nou pa ka kwè nan li, mwen, mwen kwè nan li, paske m te fè esperyans avè l, m wè jan li gou. Hein, sispann reflechi. Paske Bib lan te di l, n ap kite sa, n ap pran sa, n ap kite tranbleman de tè, n ap pran maladi. Se li n ap pran. Se pou nou moutre nou, se pou Bondye moutre nou ke li pa lwen pou l vini. Poukisa w pa ranje chita w? Sispann reflechi, sispann panse. Kite seri de bagay. Mwen retounen. Kase tèt ou byen si w potko pran levanjil, pran l oserye. Pa yon pye anndan, yon pye deyò. En en. Paske Bondye pa mete gras sou kras. Enhen. Wi. Se ou menm menm wi k ap gade m. Wi, ou menm. Bondye pa mete gras sou kras non. Paske depi w yon kote ki gen kras, Bondye p ap mete gras. Fòk ou kapab pwòp. Menm ke lontan ou pa t pwòp, men le jou ke ou retounen ou vin jwenn Bondye, fòk li jwenn ou pwòp. A wi, fòk li jwenn ou pwòp pou l ka simen gras lan. Si li pa jwenn ou pwòp, li p ap mete gras la sou ou. Ou kapab bouke priye, ou kapab bouke bouke priye. Men kapab ou yon erè w fè, ou pa mande Bondye padon, pa stope w nan sa w ap fè a. Fò w kapab stope w. Mwen pa wè, li pa wè. Men, je Bondye sou ou. Ou kapab bay madanm ou manti, ou kapab bay mennaj ou manti, ou kapab bay zanmi w manti, di w pa fè l. Men Bondye konnen tout bagay. Li konnen tout, paske li leve avè w, li dòmi avè w, li mache avè w, tout kote ou prale li ale avè w. Lè w ap pale nan telefòn, li la avè w, li bò kote w, tou sa. Ou panse w ka bay Bondye manti? W ap ban m manti, w ap ba l manti, w ap ba l manti. Men Bondye, non! Non! N-O-N, non! p janm kapab bay Bondye manti. Paske li wè tout aksyon, tout jès ou, tout pawòl ou. Nou manyen sispann. Nou manyen sispann. Paske sa n ap fè a p ap itil nou anyen. Poukisa nou pa fon stope nou? Nou wè, kite sa, pran sa. Sa vle di ke, sa vle di ke, nou wè ke lafen an pa lwen pou l vini. Lafen an pa lwen pou l vini. M ap di Bondye poko fon ti, poko vini kounye a paske pitit mwen an fò m leve l. Fò m wè pitit mwen k ap grandi devan m. Mwen di Bondye sa. Paske kite yon timoun, timoun piti konsa li pa bon, li p ap fè m byen ditou. L ap soufri. Paske timoun leve avèk manman, papa. Si manman pa la, ou panse ke papa a p ap rete konsa, l ap pran yon lòt fanm. Ou konprann? Timoun nan pral soufri avèk, si l jwenn yon move bèlmè. Men m pwononse sou vi m. Pou Bondye ban m plis tan ankò mete sou laj mwen an, mete, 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 jis pou m leve pitit fi m nan. Yeah. M pwononse sou laj mwen, pou l poko pran m kounya, jis pou m leve pitit fi m li ban mwen an. E ou menm, poukisa w ap sakaje tèt ou konsa pou yon maladi k vini? Se vre maladi a touye anpil moun. Li kapab bouke touye moun. E ou menm li pa menm touche pwent cheve nan tèt ou. Li pa menm touche zòtèy pye w. Poukisa w pa kwè nan Bondye? W ap bay tèt ou pwoblèm. Ou pa ka manje. Ou pa ka sit, ou pa ka sat. Non! Stop! Nou manyen stop sou sa. Epi sispann pale de bagay kowonaviris la. Li la sèt, men kòmsi li pa egziste pou ou. Sispann repete pale de li. Ou konprann mwen, mwen menm pou mwen menm, ah, m p ap repete l de, m p ap site non nan bagay sa paske li pa yon bèl, li pa yon bèl moun. Ou konprann depi sou non an m wè li pa yon bèl zannimo. Pa moun, paske li pa moun. Li pa yon bèl zannimo. Ou konprann? So, pa lapèn. Sèl sa m ap di nou, ankò, avan l two ta, wi ou menm k ap gade m nan, ou pa bezwen ri. Avan l two ta, m ta swete w pran Bondye pou serye. M ta swete w antre Bondye anndan w. M ta swete ou pran ou mete de pye w anndan legliz. M ta swete yon pye w pa anndan, yon pye w deyò. Non! M kapab pa wè, pastè kapab pa wè, men Bondye wè. Pa bay tèt ou manti. Si w pa ka fè yon bagay, pa fè l. Pa nan voye wòch, voye wòch epi w ap kache. Voye wòch la pou yo kapab wè w. An pwen sè tou. Pa chita sou ban, sou ban pou lòt moun. Paske w kapab chita. Se kòve w fè. Ou konprann? Se kòve w fè. Ou konprann? M pa ta swete w fè kòve ankò. Mwen leve pye w, leve pye w. Fè yon kanpe epi souke kò w. Di ane 2020 sa, fò w pran bagay yo serye. Ane 2020 sa, fòk ou, m pa konnen. Eseye fè l epi w ap wè jan Bondye ap simen gras sou ou. Men toutotan ou nan salte sa w ye a, toutotan ou pa pran Bondye o serye, ou fèk kare fè kòve. Ou fèk kare fè kòve, paske Bondye pa mete gras sou gras. Fòk li jwenn ou pwòp pou l ka simen gras la. Mwen menm, li te jwenn mwen pwòp, e sa fè li te tèlman simen gras, e m fèk kare resevwa gras nan non Jezi. Tout sa m poko wè yo, m gentan resevwa yo nan non Jezi. Oh yes. Fò w kwè l pou w kapab resevwa l. M di m gen yon bèl ti, yon bèl ti esperyans m te fè avèk Bondye, m gen pou m rakonte nou istwa a. Men fòk nou gen moun. Fòk mwen gen moun. M poko gen moun la. Sèl sa m ap di nou pataje l. E pa bliye anivèsè m premye avril, en. Avril rive wi. M pa bliye non, menm ke w wè nou m pa t monte, jis m te al Ayiti, ou konnen, pwoblèm sinyal. M te fè videyo, afè sinyal la sou entènèt lan fè m pa t fè, m pa t ka fè videyo. Ou konprann? So, sèl sa m ap di nou ankò, ranje chita nou avèk Bondye. E m ta swete nou ale legliz demen si Dye vle pou nou remèsye Bondye pou semèn nan, pou nou remèsye Bondye dèske nou soti nou antre, pou nou remèsye Bondye dèske fanmi nou Ayiti li pwoteje nou pou jis li pwoteje yo pou jis kounya. Fòk nou kapab remèsye Bondye. Nou menm nou panse ke se lè l ban nou kle kay, li ban nou machin, li ban nou, li fè nou vwayaje, se lè sa pou nou di, ou Jezi, mèsi Senyè. Epi moun ap temwanye. E baw, se konsa. Mwen menm a chak fwa li fè m dòmi, li fè pitit mwen dòmi, li fè mari m dòmi, li fè sè m dòmi, li fè yo leve, m di Bondye, thank you God, mèsi Senyè. Oh yes! Gen moun ki pa leve. Ou panse w pi bon pase yo? Moun sa k pa leve an, en en. Ou fè erè. Erè total li ye. Ou konprann ou fè gwo erè. Se sa k fè m di nou nou menm, pandan nou gen ti souf lan sou nou, nou kapab respire bon lè sa, fòk nou toujou mete de men nou anlè, paske nou gen ponyèt se pou sa. Bondye ban nou de bèl ponyèt sa yo, se pou nou kapab di l mèsi. Li ban nou pye sa, fò nou kapab al legliz avè l, se pa rete chita di ke nou pa gen tan, men dimanch lan fò nou kreye tan. Fòk nou kreye tan pou li. Fòk nou kreye tan mezanmi. Se pa rete di ke nou pa gen tan. Nou pran tout jou yo. Gen moun ki pran tout jou yo pou y al travay chak jou. Se travay, travay, travay. San ke nou pa menm kreye tan. Qu'est-ce que ça veut dire, hein? Fòk nou kreye tan pou Bondye. Fòk nou bay Bondye pa l lan, toujou pa l lan. M konnen gen moun, jou dimanch yo pap negosye l pou kèlkeswa moun. Felisitasyon. Men ou menm k ap gade m nan, èske w kreye tan pou Bondye? Malgre tout sa w te ka santi w, ou santi w pa alèz sèt, ou pa santi w, ou santi w fatige paske ou fè de lendi jiska samdi w ap travay. M konnen w kapab fatige, men omwen fè yon efò a leve, ale legliz pou di Bondye mèsi pou jounen, pou tout semèn sa li fè w pase an byen. Fò w pa engra. Paske Bondye pa renmen moun engra, nou konprann? Bondye pa renmen moun engra. Bondye pa renmen moun engra. Fòk nou pa engra. Yon lòt konsèy ankò, so, pa okipe kowonaviris k ap fè nou strese. Depi nou kwè nan Bondye pa gen anyen k ap rive nou. Pa okipe l. M konnen gen moun ki vrèman strese avèk maladi sa. Gen moun k ap bwè kleren pou yo ka bliye bagay sa. Men ou bwè jodi, kan kleren an fin retire, w ap nan menm bagay la ankò. Pa lapèn. Gade gen moun ki di yo gen pwoblèm, yo prale, y ap bwè byè, y ap bwè tou sa, pou pwoblèm nan ka ale. Non, pwoblèm nan p ap janm ale non baz. Okontrè, pwoblèm nan se kounye la ou pral gen pwoblèm. Meyè solisyon se mete jenou atè priye epi pwoblèm nan prale. Pase bwè, bwè a p ap itil ou anyen. Bwè a p ap itil ou anyen, bwè kleren, bwè sesi, bwè sela pou pwoblèm ale. Kote w konn wè bagay sa? Pwoblèm konn ale avèk kleren? Pwoblèm nan p ap ale cheri. Ti boubou pwoblèm nan p ap ale baz pa m. Pase m konnen m te gen yon jèn gason m te zanmi avè l pandan m te Ayiti. Li gen pwoblèm, li chita, li bwè, li bwè, li bwè, li bwè, li bwè. Epi l sou l gaga. Demen maten, l ap di m menm bagay la ankò wi. Lè kleren an soti sou li wi. Imagine toi. M di w wè se kòve w ap fè cheri. Kòve w ap fè. Pase w panse kleren an ka vòltije pwoblèm nan. Non. Pandan l nan tèt ou an, w ap bliye l men kan l soti sou ou, l ap retounen pi rèd. L ap retounen pi rèd cheri. Pi rèd, pi rèd, pi rèd, pi rèd, pi rèd. Ou konprann l ap retounen pi rèd. Meyè solisyon se priye Bondye sèlman. Se sèl li k ka ede w nan sitiyasyon w ye an. Li pa ka fè anyen pou ou. Li pa ka fè anyen pou ou. Pèsonn moun pa ka fè anyen pou ou. Sèl Granmèt la. Sèl Granmèt la ki ka fè yon bagay pou ou. E lè l fè l, li pa bezwen milyon ven nan men w. Sèlman, adore l sensèman, adore l avèk tout kè w. Se sa l bezwen nan men nou chak. Nan men nou chak, se sèlman sa l bezwen nan men nou. Li pa bezwen, paske gen Satan, lè l ba w yon bagay, li di w fò w pote sesi, fò w pote sela. Èske nou wè Bondye se konsa l ye? Gade yon gras Bondye fè m. Li pa t mande m anyen. Sèlman m te pwomèt li yon bagay, epi dja. Lè w pwomèt Bondye yon bagay, fòk ou bay li. Paske Bondye p ap dòmi. Si w pwomèt Bondye yon bagay, li ka fè w santi sa w te pwomèt li an, men tankou li p ap fè w mal. Ou konprann? Men li ta bon lè w pwomèt Bondye yon bagay ou bay li, lè sa l ap fè w plis, l ap beni w, beni w, beni w twòp. Men lè w pwomèt ou pa ba li, l ap wè ke se sa w te mande l lan epi ou jwenn epi dja, li p ap janm ba w, beni w ankò. Paske pwomès se dèt. Nou pè Satan men Bondye non nou pa pè l. Ou konprann? Mwen menm mwen tèlman pè Bondye paske mwen menm frèt Bondye tèlman pike. M mache sou 13 men m pa pile 14, sa se sur. Paske frèt Bondye pike twòp. Wi, frèt Bondye pike twòp. Sa fè w mache sou 13 mwen, m pa pile 14, m rete an silans, m rete poze m, men m pa fè l pou pèsòn, m fè l pou Letènèl. Pou Letènèl mwen fè l epi pwen. Wi. Mezanmi, mèzamou, nou pridan sitou moun Ayiti yo. M konnen jan bagay yo difisil. Men nou konnen se yon sèl moun ki ka di yon mo pou bagay sa yo, sèl Bondye. Bondye se pa wè l pa wè yo, li wè yo. Men twòp mechanste, twòp san koule, twòp san koule. Bondye poko ka di yon mo, men l ap di l. E lè l ap di l la, ap gen anpil kri, ap gen anpil rele, ap gen anpil anmwey. Ou konprann? So, m ta swete yon lòt jou ankò. Pale. Oh, sorry. Fatig m gen, m pa grangou non. M gon dòmi, m pral dòmi talè konsa. Paske byen se m pral leve bonè pou m al legliz. Wi. E sa m t ap di ankò? Wi, m gon lòt videyo m ap fè. M pral pale de yon lòt sijè. Nou konprann? So, nou konnen ke mwen renmen nou anpil, mes fans. So, avèk moun ki abòne avè m yo, m di yo mèsi anpil. Malgre m pa gen anpil videyo sou YouTube lan, sou chanèl lan. Men nou abòne avè m, sa fè m plezi. Sa fè m anpil, anpil, anpil plezi. Ça me fait chaud au cœur, c'est vrai. Dèske nou abòne avè m. Ok, m di nou mèsi anpil. A chak grenn moun ki abòne avè m yo. M di nou mèsi. Ke nou p ap regrèt. M ap ban nou tout sa m kapab. Lè gen ti videyo, tankou legliz, m ap lage l pou nou, tou sa. Si nou pa al legliz, omwen n ap wè yon bagay sou nèt lan, n ap wè yon bagay sou chanèl mwen an. Sa ki bon, n ap pran l, sa ki pa bon, n a jete l. Dakò? Bon, pou prank, so, m poko gen moun m ta prank, men m pa pwomèt nou non, men m ap fè efò a, m wè si m kapab ban nou yon ti tèt prank. Dakò? M vle prank yon demwazèl, so m pa konnen. Men, m pa pwomèt nou, m di sa ankò, men m ap fè efò a, dakò? Bon, mwen lese nou la. Mwen gen pou m ale la, m pral dòmi, m pral retire rad anwo m. M pral dòmi. So, n ape wè nan yon lòt videyo. Pa di m pa janm kanpe ban nou non. N ape wè. N ape wè nan yon lòt videyo. Ok? M pa twò lèd, mezanmi. Ok, mes amours, mes chéritures. Oh, oh. A ti madanm sa, toutan se chita l chita. Ou manke Ou manke bout anba, m pa manke bout anba mes amours. Ok, bon, m ale. M ale, n ape wè nan yon lòt videyo ankò.